Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap koute videyo sa a. Avan nou antre nan aktyalite a, n ap di mèsi a tout moun ki deja abòne ak chanèl la e tout sa ki poko fè l. N ap tou di yo al abòne pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye banm love la epi pataje videyo a nan tout gwoup, sou WhatsApp, sou Facebook elatriye. Deklarasyon majistra Okap la nan boukante lapawòl Madam Yves Rose Pierre ki t ap bay enfòmasyon aprè dram ki te pase e nan lannwit 13 pou ouvri 14 desanm 2021 an. M ap envite nou koute avèk anpil atansyon. Bye. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Premye minis lan, Ariel Henry, nan tèt yon delegasyon te ale nan rejyon an. Pwomès oubyen sipò, kisa l te ye menm objektif vizit sa a selon ou menm, piske w te sou teren an? Bon, e mwen te rankontre delegasyon an sou lye a, paske nou te la, e nou salye delegasyon an. Aprè, yo t al fè vizit dè lye avèk delegasyon an, avèk lòt otorite. Yo, lè yo fin fè vizit dè lye yo, yo fin gade zòn Pou Granbwa, yo ale anba lanmè a kote kay yo brile a. Aprè sa, yo te ale. Men jis kote m ap pale avè w la, m pa rankontre delegasyon an, pa t gen yon rankont pou yo ta di men vwala, men vwala, men kisa yo pral fè kòm swivi. Paske ou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye. Peyi a deja yon peyi ki gen tout kriz ladan l. E moun ki gen kay yo pèdi, ki la, ki ankò an vi, ki pèdi tout afè yo, yo bezwen sipò. Wi, yo bezwen asistans. E se sa ki fè yo bezwen asistans. Asistans la, nou pèsiste sou li. Nou menm nan meri Kap Ayisyen, nou p ap resevwa kit alimantè pou moun yo, nou p ap resevwa sak, bout sak diri, non, nou pa nan bagay konsa. Paske moun yo ki pèdi kay yo a, fò Leta santral la akonpanye yo pou yo gen lòt kote pou yo rete, se devwa Leta pou moun yo gen kote pou yo rete. Trè byen. E, men pa gen anyen ki fèt kòm pwomès, pa gen anyen ki fèt kòm anons? Radio Mega. E, bon, e PM nan te fè yon, te bay deklarasyon lè li te nan èpòt la, ke m pa t prezan, kote li anonse li pral fè yon fineray nasyonal nan memwa defen yo. Apre sa, y ap gade, yo vin evalye dega yo, yon fason pou yo ka aji. Kounye a, n ap tann yo aji. Kadav sa yo prezantman yo nan yon mòg nan vil Kap Ayisyen. Non, non, non. Se yon sèl kadav nou te remèt. E, bon, lè m di nou an, jij ki te la, jij de pè ki te la, te remèt paske li menm li te pli pasab ke lòt yo. Paske, Guerrier, se pa bagay mwen ka rakonte w, men pa gen chans pou nou. Wi, jisteman, menm idantifye, yo pa ka rive idantifye moun yo. Non, pa gen, ou pa ka, ou pa kapab, ou pa kapab. Epi gen de moun tou, non sèlman yo brile, e gen bagay ki tonbe sou yo ki t ap senyen tou. Ou konprann? Men prezantman, e kote kadav sa yo? Radio Mega. E bon, nou mete yo nan fòs komin. Epi vandredi, si Dye ve, e meri a avèk lòt otorite nan vil la ap fè yon seremoni finerè e senbolik an memwa a tout viktim yo. Waw! Kou di. Vrèman kou di. Radio Mega. Men majistra sa. Mwen menm, sa m panse, Guerrier, se responsablite, responsablite ki nan w, responsablite ki nan, responsablite ki nan nou tout, pou yon fwa nou asime l. Paske li pa posib an plen 21èm syèk pou Ayiti pa ka desantralize, Okap gen pò, pou gaz la pa ka vin nan pò Okap. Non men, se ekstrèmeman grav. Jis Pòtoprens, hein. Jis Pòtoprens. Radio Mega. Pou vin Okap. E dan le tan, dan le tan, Okap te konn resevwa gaz li. Te konn resevwa gaz li. Poukisa gaz la pa vin Okap dirèkteman? Poukisa tout bagay se la République de Port-au-Prince? Jiskilè n ap bouke konte kadav? E Yves Rose Pierre, m p ap ba w manti, sa pral pase 2 semèn aprè moun ap bliye sa, hein. Oh, wi, bon, se konsa n ye. 2 semèn aprè moun ap bliye. Sa vle di ke. Nou vin inimen, nou vin vag, nou vin, m pa konprann. Franchman, m pa konprann. Mwen menm, nòmalman, vizit premye minis lan ta dwe se tout jodi a menm, travo piblik te dwe al nan espas lan, deja idantifye de zòn pou kòmanse mete de tèminal pou kapab resevwa gaz. Sa yo e detay yo ye pou yon leta. Se detay yo ye pou yon leta. Imajine w semèn dènyè e mwa dènye pa t gen gaz, men te gen yon bato gaz ki te vin la ki te bay, ki apwovizyone ponp Okap yo. Men poukisa l pa kontinye? Pouki l pa kontinye? Wi, an atandan, an atandan ke yo an atandan yo konstwi yon tèminal. Radio Mega. Egzakteman. Egzakteman. Li pa oblije. Men yon lòt bò tou gen responsabilite sitwayèn nan tou majistra, moun yo, ou pa ka minwi pou yon sitèn gaz tonbe pou al dèyè vòlè gaz. Sa yo fò moun yo kòmanse gon minimòm tou, gon minimòm pou sitwayen ayisyen an genyen. Se paske nou pa pran konsyans. Tou senpleman. Se paske nou pa pran konsyans, nou pa konnen se mal n ap fè tèt an nou. Lè ou pran de, lè w pran, pa egzanp, si gon bagay ki pa bon nan vil la, ou pran desizyon pou w di bon, oke, sa pa bon, n ap fè l tèl fason, tèl fason. Men ou jwenn yon lòt gwoup moun nan otomatikman kanpe devan w. Ki di a non sa pap pase, ou pa vin anpeche malere yo viv la. Wi, se vre. Se diskou yo sa. Se diskou yo sa. Ou pay sesi, ou pay sela. Epi kounya la, men sa ki pase, tout moun, woy, bon Okap pap peri. Men kòman Okap pap peri a? Sou Facebook Okap pap peri, sou rezo sosyo Okap pap peri, sou rezo sosyo Ayiti pap peri. M konnen se nou tout pou ki jenn fanm, jenn gason touse rad w nan tay w, touse pantalon w nan senti w pou goumen. Paske si se pa sa nou tout ap disparèt. Imajine w kantite moun ki mouri lajounen jodi a. Epi demen maten ap gen yon lòt dram, Ayiti p ap peri, se sa. Sa pa gen lontan la, nan mwa out la la, gade kantite moun ki mouri nan sid. Gade kantite moun ki mouri Okap. Men se kwa sa? Fò nou konsyan ke nou pa bon, paske se nou dabò, paske pa gen moun ki pral fè anyen pou nou si nou nou pa pran konsyans pou nou defann dwa nou kòm pèp. Boukante lapawòl. Majistra, mèsi anpil. Men vandredi, Mega ap an dirèk nan vil Kap Ayisyen pou dènye omaj avèk viktim kokennchenn ensandi sa a ki pase dan lannwit 13 pou louvri 14 desanm 2021 an. Anfèt, se ekstrèmman di, men jan n di l lan, se responsablite chak grenn moun. Men an premye lye, se responsabilite Leta a. M di w, depi jodi a, te travo piblik te dwe nan zòn nan, idantifye on espas pou kapab mete on tèminal, menm jan sa te ye dan letan, a fè kòmsi gaz ap sot Pòtoprens, se pa konsa l te ye, yo te tou bay gaz la o Kap Ayisyen, piske te gen tèminal, yo te konn resevwa gaz yo, menm jan sa te konn fèt tou nan komin Kavayon, nan zòn Flaman, moun yo te konn te gen sitèn ki tou resevwa gaz yo. Jodi a, se yon lòt Ayiti n genyen, malgre moun ki t ap dirije nou yo te konn kijan bagay la fèt dan letan, men jodi y ap fè yon lòt travay. Majistra, mèsi anpil paske w te mete w disponib pou emisyon Boukante Lapawòl pou Radyo Mega. Vandredi, Mega ap an dirèk ansanm avèk nou, ansanm avèk meri an, ansanm avèk delegasyon depatmantal la, ansanm avèk chak grenn moun ki viktim nan ensandi sa ki rive dan vil Kap Ayisyen an. Kouraj, m konnen bagay la fè w mal anpil, m konn ki kalite fanm ke w ye. Se pa fanm ki janm bese lè bra devan responsabilite l. E n ap eseye gade kouman n kapab avanse. Men jodi an, e nou pap e nou pa pral fè tankou moun Facebook k ap rele e RIP Okap, Ayiti pap peri, Okap pap peri, mete bout bouji. Jodi a e pa bouji okontrè dife ou mete la se li menm ki sot boule moun yo. Se kanson nou pou n met nan tay nou, se wòb nou, kako nou pou n mete sou nou pou ke nou pèmèt ke pli jamè sèt istwa de gaz k ap soti Pòtoprens, pa sèlman gaz, tout kalite bagay, fòs zòn yo, jan nou toujou. Se pa sèlman gaz k ap vini Okap tou. Gaz k ap prale nan Gonayiv, k ap soti Pòtoprens. Wi, ki brale, ki brale nan Nòdès, ki brale nan Nòdwès. Fò bagay sa fini jisteman. Majistra, mèsi anpil paske w te disponib. Deja bon retablisman, a trè byento. Mèsi, a trè byento. Vwala, se te majistra.